Kòm nou konnen deja, non pa m se Vin Wilkins, yo rele mwen Kenny May. Mwen fyè jodi a mwen pou mwen devan kamera sa a pou mwen ap prezante nou Woy Pwodiksyon. Woy Pwodiksyon, 3 zan degzistans, twazyèm edisyon chanpyona fout Nwèl pou chanjman an nan lakou Bèl Rivyè Marius. Mèsi a chak grenn moun ki sipòte nou, ki ban nou bourad pou nou rive òganize chanpyona sa a. Mèsi ak tout sponsò ki lòt bò dlo yo. Mèsi ak tout sponsò ki an Ayiti ak fèb mwayen yo ki toujou ede nou. Sa fè nou plezi. Mèsi paske ou kwè nan nou, ou fè de nou yon moun ke lòt yo ka fè konfyans. Mesaj, tout jwè foutbòl, tout ekip, tout dirijan, tout fanatik, toujou sonje, foutbòl la se yon jwèt. Nou pa vin kase pye lòt, nou pa vin tiye lòt, nou pa vin ènmi lòt. Men nou vin distrè nou ansanm pou nou leve kominote nou, pou nou leve figi lakay. Mwen fè nou konfyans e fè m konfyans. N ap rive pi lwen e pi bèl, pi bon. Tankou nou toujou di l, respè n se fyète n. Sponsò ki rive deja yo, mwen remèsye nou anpil. Sa k pral vini yo, mwen remèsye yo. Se gras a nou menm ki fè m ap ka vole pi wo. Pa goumen. Fanatik, lè ekip ou pèdi, bay lòt la akolad. Malgre jan skò yo ta ye. Malgre jan diferans yo ta ye. Se sa ka fè de nou gran, se sa ka fè de nou moun wè ki jan de moun nou ye. Marius se lakay nou, dezyèm seksyon Bèl Rivyè a se lakay nou tout. An nou pote kole, an nou mete tèt nou ansanm pou nou rive pi lwen. Ti sa w pral touche a p ap ka mennen menm yon grenn jò lopital menm pou yon jou. Men, si nou mete tèt nou ansanm, nou enjoy nou ansanm, nou jwe ansanm, n ap sòti byen. Mèsi a tout abit ki toujou vin abitre match yo pou nou. Mèsi a tout moun ki toujou vin asiste match yo. Mèsi tout fanatik, kèlkeswa ekip. Mèsi tout fanatik, men tout ekip, kèlkeswa ekip. Mwen kontan paske nou pami nou. E mwen kwè nan nou. Nou lè federasyon. Mwen kwè nan nou menm. Batay, goumen pou n kenbe tèren nou pwòp, pou n kenbe lakay nou pwòp, pou nou sòti pwòp. Rete fèm. M te ka di nou jwaye Nowèl, men malerezman, pa gen peyi. E malgre nou nan Nwèl fè nwè, sa pa ka anpeche nou menm pou nou klere lakay. Mwen kwè nan chak grenn moun ki kwè nan travay mwen. Mwen kwè nan chak grenn moun ki kwè nan travay ekip mwen an. Nou se yon ekip ki solid, n ap rive, ke l avè l ou non. Ann batay pou nou fè lakay pi bèl, tankou m te toujou di l pou wout la. Nou deja gen yon patisipasyon ki la, li pa boule, li la, li yon kote, l ap tann ki jou, ki lè yo va fè nou favè pou nou retire tèt nou nan labou sa anndan. Bèl ivè se lakay nou, se lakay mwen, se lakay nou tout. Mwen renmen nou anpil. Nwèl lapè. Fout Nwèl pou chanjman, Woy Pwodiksyon, Wilkens Ving, pòtpawòl. Tchaw!